La nou zòn bò tèren. Bò tèren se lakay Mackendy ke ki arive fè yon gwo travay e nou menm nou pral fè w viv kòman jèn sa ye. E la nou pral vizite lakay Mackendy. Mwen se Mackendy Medina. Mwen, e avan tou, mwen se frè Mackendy Medina paske mwen legliz. E mwen an MS1 nan lekòl nasyonal de Mafran. Mwen pa fèt Mafran, men ane sa fè m 16 an Mafran. Se wòch sa ke m itilize, mwen fouye, mwen travay, ki vin devni menm sa. Se wòch sa ki vin devni. Se wòch sa ki vin devni sa? Wi. Men kote w jwenn wòch sa yo? Gen de pafwa mwen jwenn yo anba dlo, gen de pafwa se nan galèt. Sa pral depan kote ki gen pozisyon. Mwen pa aprann pou m ta, pou m fè bagay sa yo, men se ide, se avèk ide mwen travay yo. Mwen poko fò paske mwen poko gen zouti pou m ta fè plis travay. Non, a kisa w fè stil de materyèl sa yo, sa ke nou wè ou prezante yo, di n a kisa w fè yo? Se pa zouti m achte, se mwen ki prepare zouti a yo. Mwen fè chak nan gwosè m bezwen yo. Gen kalite m fè pou manch lan. Manch lan pa ka fèt avèk sa ki fouye anndan paske l ap kase. Nou fè sa yo. Se avèk yon gwo fè parapli mwen fè manch lan. Anndan se lòt fè mwen fè yo avèk zouti m konn prete nan men bòs la. Ok. Men èske sa ke k nan men w lan, moun ka mete dlo ladan l, li kapab bwè, di nou non? Lè l fin douko oswa poli, li kapab bwè dlo. Kisa k enspire w fè gwosè kalite travay sa? M kapab di se Bondye paske mwen poko janm kwaze moun ap fè yo. Men premye eksperyans ou kote, kòman w fè fè l? Mwen te gen wòch krè nan lakou a, mwen pran yon ti wòch, mwen eseye, mwen di banm eseye fè l. M te fè yon ti piti ki pa t menm ka fè anyen. Epi apre sa, mwen annik m al benyen, mwen wè yon wòch, mwen pran l m vin avè l epi pou m travay li. Èske youn nan de sa yo, sa nou wè a, èske se youn nan premye travay ou? Èske se youn nan premye travay ou? Non, yo pa youn nan premye travay. Sa jis an twazyèm pozisyon. Sa, mwen konn fè plizyè ladan, men akoz zouti yo twò gwo, yo konn kraze. Men, se sa mwen reyisi, ou kapab wè. Ou fè eksperyans deja pou bwè ladan l? Wi. Hein? Wi. Ou ka fè yon ti eksperyans pou nou? Yo poko douko, sa yo poko douko, nou pa ka bwè ladan yo, men nan lòt sa k douko, n ap kapab bwè. Ki mesaj w ap voye bay jèn parèy ou, bay ki kwè nan talan, e ki mesaj w ap voye bay jèn parèy ou ki ta... Mesaj m gen pou m di yo, yo pa bezwen wè jan nèg bandi ap fete, ap byen pase pou yo anvi ale nan bandi tou, paske yo gen plizyè travay yo kapab fè, yo kapab reyalize vi yo, yo kapab soti yon bagay demen. Ok, men si w gen yon nimewo w ap bay, petèt si yon moun ta wè kalite travay ke w fè, ou pran tan, e lage nimewo a, mete nimewo a, di yo sou ki nimewo ke yo kapab kontakte w. Nimewo yo te kapab kontakte m, sim nan pa an fonksyon paske batri telefòn nan kraze, men 34 63 53 36. Ok. E, wi, e nan konbyen jou sa ka pran w ke pou kapab reyalize yon travay konsa, yon tas konsa? Si m pa gen lòt anyen m ap fè, si se sèl li, si m akselere ladan, petèt li kapab pran m nenpòt 6 èdtan pou m fè yon grenn. Nan yon jou ke ou ka fè 2 tas? Nan yon jou m ka fè 2, men li p ap ka douko paske li dire anpil. Men jan nou wè sa la, èske sa douko jan m wè li ye la? Li pa douko, men se yon pwodui ki solid. E ou kapab fè yon ti demonstrasyon pou nou? Nou pral fè yon ti demonstrasyon tou piti. Ke pou nou moutre ke a kisa w fè l, wòch ke w fè l la. Nou pral fè yon demonstrasyon. Ok. Dakò. Ak ki materyèl ou fè jan d'aktivite sa yo? Mwen itilize materyèl sa pou mwen fouye l, pou m travay wòch la, lè m fin siye l avèk sa, se si a meto a. Mwen itilize sa pou m fouye anndan, e se prete m prete l, li pa pou mwen. Sa mwen itilize l pou si m ta fè anndan l dwat, si m ta fè yon travay bò bouch li. Sa se avè l mwen fouye manch lan. Mwen gen lòt ladan, men sa se li mwen jwenn la. Sa se rap m itilize pou m, paske m pa gen rap, m itilize sa pou mwen rape l, jan w te kapab wè m ap fè l la. Se pou sa mwen itilize rap sa. Èske pou ou sa se yon pastan? E lè w pa fè anyen, sa se yon pastan pou ou? Non, ase mwen gen anpil travay pou m fè. Mwen legliz e mwen lekòl tou. M ap travay lekòl, m ap travay legliz. E m ap aprann lòt metye tou, m ap aprann ebenis. Metye. Kalite a non? Kalite a se dèyè mache ma Frans. Kapital la se tèren an menm. Ok, tèren an. Ok. M ap di mèsi. E chak moun ki deside gad videyo sa, mwen deja di yo mèsi e m espere tou yo va pran sa kòm yon bagay ki senp. Gen moun ki akoz yo menm yo wè l la, yo pral di se pa verite. Ok. Kisa w ap envite yo? Sa m ka envite yo, si yon moun ta vle wè sa yo pi pre, yo kapab vizite m. Ok. Ok, n ap di mèsi. Mèsi. Dakò.